Sa k gen la fanatik Mizikalite yo, jodi a m vin pale avè nou de dosye albòm Fantom nan avèk Wood Terrible e dosye deba k te genyen sou Wood Terrible avèk e Wendyy e Gang D, tout sa yo, n ap vin fè tout ti bat bouch sa yo ansanm. So, fòk nou konnen ke albòm Fantom nan, yo desann albòm Fantom nan sou tout platfòm yo. Albòm Fantom nan pa sou Spotify, li pa sou YouTube. So, nou pa konnen, nou poko konnen, nou poko konfime sa k pase paske Fantom, mesye poko di anyen de sa. Men, osito ke nou konn sa k pase, n ap vini la, vin sou platfòm nan pou nou fè w konnen sa. Ok? So, ann ale dirèkteman nan bagay Wood Terrible la. Ok. Wendyy se yon rapè menn ki enfliyan anpil. E depi lè Wendyy parèt, nou konn wè ke anpil moun toujou ap chèche fason pou yo wè kòman pou yo te ka sanble a Wendyy ou kòman pou yo te ka fè flow ki plizoumwen parèt menm jan avèk Wendyy. So mwen menm m pap di w Wood Terrible se pa yon nèg ki fò li ye, misye se yon nèg ki fò. E anplis, m pa vle moun di ke Wood Terrible kopye Wendyy. Paske li pa sa. Men, ou wè ke Enfliyans Wendyy a la. Poukisa? Mwen gen nèg k ap di, k ap konpare ansanm Wood Terrible ansanm di ke ey Wendyy pa gen flow, Wood Terrible sesi sa se lòt bò. Men, ban m di w pawòl. Wendyy se egzanp lan menn, wè sa m di w lan menn. Wendyy se yon nèg ki blow up menn, tout sa l fè menn, gen yon deba sou li. E se pa kounye a menn, se depi lontan. W ap wè, si w ap gad tout ansyen videyo atis yo menn, depi ou pale avè yo nan epòk 2015, 2014, 2000, pou jous arive kounye a, w ap wè yo toujou di w, Wendyy te toujou nan deba. Chak atis te toujou ap di w ke Wendyy, sesi, se lòt, paske Wendyy te toujou gen yon bagay anplis. Wè sa m di w lan menn, misye te gen yon, se li menm ki te gen e magi a nan sòs la. Ou konprann? So, enben, se sa k fè ke Wood Terrible, misye pa kopye flow Wendyy a. Men, flow yo gen resanblans ansanm. Ok? Poukisa? Paske, yo, lè w ap kopye Wendyy oubyen lè w ap fè yon bagay ki sanble avèk sa Wendyy fè, ou p ap konnen, ou p ap rann ou kont. E se si menm lè w ta nan bif avè l, ou p ap rann ou kont. Paske, poukisa? Paske Wendyy, flow Wendyy yo twò, twò bagay. W ap vin panse ke se ou k fè yo. Ou konprann sa m di w la menn? Tankou mwen menm ki se chinwa, frè chinwa menn. Yo, tankou flow Wendyy yo, mwen m konn panse se mwen menm k ap chante a, ou konprann sa m di w la? So, m pa konnen si sa konn rive nou. M konn panse se mwen k ap chante. Poukisa? Tankou m santi m nan po m wè li lòtrejou, m te gen yon ti mennaj. Lè m te Ayiti, m te gen yon ti mennaj e manzè t ap viv Senmaten. Kounye a manzè ap viv Lafrans. E nan bagay 2000, epòk 2012, 2011, wi m ap pale w la. E lè sa, m te jèn anpil, m te jèn, e timoun m te ye, m potko gen anpil laj, bagay sa m di w la. M te ka gen 14, 15 an, m kwè. Lòtrejou, m ap pale avèk manzè, manzè di m konsa, yo, poukisa lontan lè w konn ap pale avè m menn, tout bagay Wendyy ap di yo menm yo konn di m. Ou konprann sa m di w la menn? Pandansetan, e pa vre, mwen menm, m pa met nan tèt mwen ke m ap di, m t ap di manzè yon bagay, se kòmsi se sa Wendyy di a dirèkteman. E pandansetan, nan lè sa yo, ou gentan konnen ke Wendyy, se te an traka Wendyy te rete, tout mizik li te konn fè, bay cheri kite m moutre w ke bonè pa lòt kote ke sou tè a, ke paradi pa lòt kote ke sou tè a, bagay sa yo. Manzè panse ke se Wendyy m te konn ap kopye pou m ekri l pou m pale avè l. Pandansetan, non, e pa sa menn, se imedyatman ou tande Wendyy, ou tou vin tounen Wendyy. Paske tout sa w ap fè, w ap fè l nan sans Wendyy. Ou konprann? Men, mwen menm, baz mwen, m p ap ba w manti, nenpòt sa Wendyy ap fè menn, m ap toujou fè l, m ap toujou la pou li. Ou konn poukisa? Paske m ka tande tout mizik Wendyy, m ka tande tout albòm Wendyy yo san m pa skip anyen menm. Ou konprann sa m di w la? Paske depi sou premye albòm Wendyy, Majeste, pou rive sou 3, m ka tande tout nèt san m pa skip anyen. Ou konprann? So, se konsa menn. Si nèg la, si m ka fè yon jounen ap tande Wendyy menn, lè m ap tande Wendyy m santi m byen. Pran pa egzanp la, Wendyy fè bagay lè a la, bagay abone avè l la, mwen m abone a Wendyy depi lè Wendyy mete l deyò. E m still abone a Wendyy, e m ap still ret abone a Wendyy. Ou konprann? Poukisa? Paske yo, se minimum sa m te ka bay menn, ou wè sa m di w la menn. Ou konprann? M konnen m pa gen, si m te gen tou papa, wè m se yon nèg papa menn, si m te milyonè la, m pa ba w manti, si m te milyonè, papa, si m nan ke m ta gen yon 2, 3, 4 milyon, m t ap bay Wendyy 1 milyon ladan wi. Pou jan m renmen Wendyy menn. Ou konprann? So, si w renmen atis pa w la menn, si atis ou a mete w nan yon nivo satisfaksyon konsa tou menn, ou sipoze sipòte l menn. Ou wè sa m di w la menn, paske lè w sipòte atis ou menn, ou sipòte pou travay li men, pou l kab plis ba w bagay ou bezwen, sa m di w lan men. E, bon, nou poko pale de album Fantom nan non men. Fò n pale de album Fantom nan, nou konnen ke album Fantom nan la men. M pa konnen si m te gentan di nou sa, men m konnen ke yo retire album Fantom nan sou tout platfòm yo, men m pa konn pou ki rezon yo retire album Fantom sou tout platfòm yo. So, n ap fè yon fason men. Apre, n ap wè sa Fantom ap di, paske Fantom poko di anyen, nèg yo poko di anyen men, nèg yo sòti album nan 24 mizik men, nou konnen 24 mizik men, se pa bagay jwèt men. So, nou sipoze gade, n ap veye pou nou wè ki lè y ap rebalanse album nan pou nou retounen al achte l ankò. Poukisa? Paske se konsa nèg yo ap ka rantre enèji yo bay la men, men, e anplis se fanatik men, ou sipoze ede l paske e pa anpil yo mande men, men lè tout moun met ansanm pou nou fè yon bagay, petèt men moun yo, nèg yo ka gon satisfaksyon ki mye e ki ka ede yo tou, ou konprann? E pou bagay Gang di a men, so, mesye, bon di w, wè Gang di men, se pa yon nèg ke mwen menm, m pa gen respè pou misye. Poukisa m pa gen respè pou misye men? Paske yon nèg k ap mete non rap kreyòl devan pou l di konsa ke se nèg ki reprezante rap kreyòl. Yo, so mwen menm, m pa gen respè pou misye paske poukisa men, misye se yon nèg ki ti figi men, sa m di w la men. So m pa vle di move bagay men ki ka deranje moun men. Men m di sa m panse a la men. So, bon, ok, bon, pou m pa di misye twòp bagay ki deranje. So, si n ap gade byen men, depi lè Long View a fin soti men, e Wendy back, ou wè Gang di men, m pa konnen men, si se yon bagay, m pa konn si misye gon bagay pèsonèl avèk Wendy, men ou toujou wè misye ap bat men pou l montre w men, ke Wendy gon bagay mal nan li menm. Konprann sa m di w la men? Album Wendy soti, misye ap fè deba, misye pa, yo, yon nèg ki sipòte rap men, nou pa sipoze nan sa men, konprann sa m di w la men. Ou gon platfòm men, kote ou ka pale men, pou rap kreyòl men. So, m pa kwè pou ki rezon w ap fè pou moun pa. Mwen menm pa jounalis men, nan sa m di w la, m pa jounalis, m pa anyen men. M jis yon konsomatè men, m jis yon nèg ki renmen Wendy, yon fan Wendy, wè sa m di w la men. E m se yon fan rap kreyòl tou. Ou konprann? Sa vle di, se pa paske m se fanatik Wendy, kounye a Baky soti yon bagay la, pou m pa ka vin pale de sa. Sa m di w la men. E pa paske, e pa mal la sèlman m pral tann pou m vin pale. Fò m pale de byen yo tou, konsa m di w la men. E konsa mwen wè game nan. Ou konprann? Bon, byen petèt tou m ka pa pale de, si se yon bagay mal pou m di tou, mwen ka pa pale de lòt atis la tou men, paske si sa pa enterese m, ou konprann? E, men, misye men, se yon nèg men, ou wè men nan vizaj li men, li gon bagay men, non sa m di w la men, sa vle di li gon bagay kont Wendy men. So, m pa konnen men si se mwen sèlman menm ki wè sa men, men misye men, si w wè, lè misye ap pale, gad vizaj misye byen men. W ap misye se yon bagay, misye gon bagay men, misye gon bagay men, misye gon san, m pa konnen men, m pa konnen kisa Wendy fè misye, m pa konnen ki move dil nèg yo te gen, m pa konnen kisa nèg yo gen, men sa m konnen, m pa konnen tou si se yon nèg ki peye misye tou men, ki pou misye ap kritike Wendy oubyen ap ba, men tout sa Wendy fè men, misye toujou ap bwose arebò a, l ap voye tè sou li, men l ap bwose tè a jis pou pa wè ke se pou tè l ap voye sou Wendy, sa m di w la men. So, bagay chinwa Wendy a men, ke misye pale de li a men, de ke a chinwa se yon lòt moun ki te fè l avan. Yo, sa pa regade m men, non sa m di w la men. Èske l pa mache pou isit la, la l mache? Si se yon Afriken oubyen sa k te fè l la men, misye pa la ankò men. So, si Wendy di, ok, bon, m ap vin avèk mouvman sa pase mwen men, e Wendy gen definisyon pou chinwa l yo men, non sa m di w la men. Petèt chinwa Wendy yo pa menm bagay avèk chinwa misye yo men. Ok? So, mwen menm bagay Gang di ap opine de Wendy a, mwen menm, depi Gang di opine de Wendy men, se pa yon bagay m konnen k ap bon men, paske misye pale men pou pale, wè sa m di w la men, depi se de Wendy misye ap pale men, misye pa pale avèk senserite men, wè sa m di w la men, misye konn verite a wi men l ap fè gwo kè a men, ou wè ke misye deranje men. Misye se yon deranje de Wendy men, wè sa m di w la men. So, m pa konn si se mwen sèlman k wè sa men, si ou menm tou wè sa tou men, mete nan kòmantè, espas kòmantè a di m sa w panse de Gang di men. E si w ap gade Gang di depi lè long video a soti, a jounen jodi a, w ap wè depi lè misye pale de Wendy, misye pa janm di yon bagay ki bon. So, wi sa men. Ti mizik la te rantre lakay ou pou yon ti bat bouch. So, m espere ke, e si w potko subscribe ak chanèl la, fè sa kounya. E pa bliye ke mwa k ap vini, n ap kòmanse fè yon challenge la. So, moun ki subscribe yo ap gen chans gen 200 dola ameriken. Ok? Respekte, n ap pale yon lòt video. Gang, gang. Tout mwen kot yo te pase. Nan boul fije yo devni yon modèl. K ap veye pou kopye. Mèsi pou inovasyon fè ak rap la. Ou leve chak lè l kouche. Pandan tout lòt yo ap chante. Ou still ap fè koze. Tout rap rèd w ap depoze. Men yon fo poze. Pèsonn pa ka kenbe. Pou rezon sa yo oblije aje. fon poz.